16 942, ki konsinye, konsinyatè lan, se Louis Ketia, li idantifye fiskalman o nimewo 008 915 995 5. Ekspòtatè a, moun ki voye l pou li a, se Alliance International Shipping LLC. Kontenè 40 pye sa a rive nan MEAD Lafito 1, Lafito 1 ki nan zòn Site Solèy. Lè kontwòl yo t ap fèt, ajan dwanye siveyans yo ki te an ranfò avèk ajan dwanye yo ki afekte nan baz Lafito a, yo te wè gen ti anomali. Anomali yo te mennen yo dekouvri yè te genyen 2000 katouch de kalib 5.56 e se kalib pou fizi daso. Sa te pòte nou a entansifye kontwòl yo. E jisteman, maten an, nan kontwòl yo, kisa nou jwenn kòm rezilta? Nou jwenn kòm rezilta, pou katouch 9 milimèt, 5219 inite, katouch kalib 7.62, 4000 inite, katouch 5.56 pou jodi a, 7520 inite, lè n mete l a 2000 ke n te jwenn yè a, li bay yon total de 18 739. Donk sa jodi a pou kont pa l, nou jwenn yo nan opalè yo, yo kache yo, yo ranje yo byen ranje, yo fèmen opalè ankò. Pou katouch yo nou jwenn 16 739 pou jodi a, ajoute a 2000 yè lan, ki ba w 18 739. Nou jwenn egalman 12 fizi daso. E gen 7 modèl AM 15, gen X 15 lan se 1, AF 15 1, MEP 15 1, AR 556 1, gen V 15 lan ki se 1. Nou jwenn tou 4 pistolè 9 milimèt. E nou la an prezans jij de pè ki fè konsta a, ki te akonpaye ajan dwanye yo, e ajan BLTS yo ki ap travay an ranfò a ajan dwanye yo ki afekte nan pò lan. Depi yè, yo t a pyedèv e travay la te kòmanse yè, jisteman, se sa l akouche kòm rezilta jodi a. Nou te remake kòman te genyen yon avalanch de moun k ap frekante espas kote dwanye yo ap verifye a. Jisteman, espas la, si se te yon espas ki te esteril, ki te la pou dwanye yo sèlman, pa t ap gen mwayen pou moun sa ta echape. Men omoman kontwòl yo kòmanse ap fèt, dwanye yo ap pouse kontwòl yo pi fon, oke, an pwofondè. Donk, enterese a li menm, si l te konn sa l genyen, ou pa ka anpeche l, si l di l ap vire, l pral pipi, fè kwakseswa, li tou sove.